aktyalite. Nou p ap bliye ke jodi a se 8 mas 2016, journée internationale de la femme. Yè, nou te resevwa nan espas envite sipriz lan, kandida a la prezidans e prezidan pati Respè, Charles Henri Becker, li menm ki te avèk nou, k t ap kòmante aktyalite politik lan. Jodi a, n ap resevwa 24èm envite nou. E pou sela, n ap rejwenn Pè Claudy Duclairville ensi ke Paul Villefranche pou envite jodi a. Paul Villefranche, bonjou. Pè Claudy, bonjou. Bonjour Socano, bonjour Serge, bonjour Père Claudy, bonjour à tout auditeur qui branche un petit peu partout dans le monde pour nous suivre tranche l'invité surprise sur Soleil Matin. Alors Père Claudy, bonjour. Bonjour Paul, bonjour Socano, bonjour tout auditeur Radio Soleil yo, patikilyèman fanatik Soleil Matin yo. Jodi a n ap resevwa 24èm envite nou. E se yon envite trè trè espesyal, jan n te anonse li a, n pa t janm di ki, paske ribrik la rele l'invité surprise. Jiska prezan moun yo poko konn kiyès ki la. Nou kite l kòm envite sipriz. L'invité surprise. Alò, l'invité surprise, kòm nou jodi a se 8 mas, se jounen entènasyonal fanm, kote y ap panse ak fanm. Bon, m toujou di l ke se pa jou sa sèlman pou yo panse ak fanm, se toulèjou yo ta sipoze panse ak fanm, paske se chak jou fanm ap bay lavi, se chak jou fanm ap bay lasante. Se chak jou fanm ap akonpaye gason. Ebyen ke maten an, Pè Claudy, m wè tout medam yo nan studio a sòti deyò. Genlè se y al tande nan radyo deyò envite sipriz sa, en? Petèt envite a fè pè. Ou yon gwo otorite. Ebyen, lenvite sipriz, envite sipriz la maten an, se yon mesye ki gen madanm, paske li toujou prezante l an piblik, kèlkeswa kote l prale. Flanke de sa fanm. Wi, flanke de sa fanm. E li gen pitit fi tou. E donk, se yon moun ke nan jounen entènasyonal fanm nan, li gen yon atansyon espesyal pou fanm. Nou pale donk de yon pèsonaj. Alò, m t ap di ke 8 mas la, ou sonje m t ap di w, Pè Claudy, ke 8 mas la, nou bouke pran fanm pou vin pale de fanm. Wi. Donk, fòk ke nou kapab pran yon gason tou, ki pou vin pale de gason. Alò, jodi a, nou gen avèk nou, se avèk anpil plezi ke n ap resevwa Mesye Jovenel Moïse. E dabò, n ap resevwa li, apre n ap gen pou n pale avèk kandida a la prezidans la, men premye pati a, se yon papa ke n ap resevwa, ki gen pitit fi, epi se yon mari tou, ki gen madanm ni, piske nou nan kad jounen entènasyonal fanm. Mesye Jovenel Moïse, se yon gwo plezi pou n resevwa w maten an nan Solèy Maten. Bonjou tout oditè, oditris, frè m, sè m, peyizan, peyizàn yo, tout moun k ap tande m, k ap tande m atravè Radyo Solèy. Maten an, se yon plezi pou mwen. Bonjou Polo. Bonjou Pè Nixon. Pè Claudy. Pè Claudy, eskiz. Sokano. E Sokano, bonjou. M wè studio an li ranpli, tout lòt zanmi yo ki la ansanm avèk nou, bonjou. Nou pral fè yon bon pale. Jodi an se jounen entènasyonal fanm. Nou konn sa sa vle di. Dayè, ou sot di li, Polo. Prezante. M panse nou pral fè yon bòn 45 minit ansanm. Bon. Alò, jounen entènasyonal fanm, donk nou, jan m sot di la, ou se yon papa ki gen pitit fi, ou se yon mari, w ap viv avèk madanm ou, ou toujou, jan Pè Claudy sot di la, flanke ta fanm nan tout aktivite piblik ke w ap fè. E kisa jounen sa a di pou ou? Pou mwen, jan w sot di l lan, fanm se yon kreyati, se li menm ki konplemantè pa nou. Se vle di san fanm pa t ap gen lavi. Se vle di, Bondye, nou wè ki sa l te fè kòm reyaksyon lè l fin fè lòm. E li te santi te manke yon bagay. Se sa k fè konpleman sa a, lòt mwatye sa a vini, mwatye lavi sa a ki rele fanm, Bondye vin mete l sou tè a. Ki fè ke jodi a, pou nou vin egziste, egzistans nou menm, la fanm, li senbolize l, paske tout moun ki nan studio a la, tout moun k ap tande nou la, se nan vant yon fanm ke l sòti. M ap salye arive Claudel Victor, e ke m konnen se yonn nan panelis yo pou emisyon maten an. E jan n t ap di an, la fanm se yo menm ki bay lavi. Mwen menm mwen pa t sispann di l pandan tout kanpay mwen. Dayè, m te mache ak madanm mwen, m te di ke mwen pa kwè pou yon gason egziste pou w kapab reyisi nan vi w, pou w pa gen yon fanm ki dèyè w. La femme c'est l'éminence grise de tout kote, sa vle di se la main invisible de tout reyisit ou wè k fèt nan vi sa. Depi w wè yon nèg, ou wè nèg la ap eksele, se pou w al gade, al fouye ki kapasite madanm ki dèyè l. M pwofite de mikwo a pou m salye madanm mwen Martine Moïse, Martine se 21 an kounye a de maryaj. E avèk yon bèl pitit fi tou ke m salye, pitit fi m, Nicole. E mwen salye, paske se t ap manke de devwa m, tout medam ki nan kous elektoral la toujou, ki pral nan dezyèm tou, dizon twazyèm tou kounye a, eleksyon lejislativ yo. M pa di medam ki nan pati pa m yo sèlman, paske m panse konba fanm nan se pa yon konba de pati ke l ye. Se pa paske yon fanm pa nan PHTK, ou pa nan platfòm pa m nan pou m pa di w jodi an kouraj, pou m pa di w ke w yon kandida ki pare pou ta wè gen batay ki fèt ansanm ak ou pou pèmèt ke senkantyèm lejislati a ka vin gen fanm ladan l. Paske mwen pa kontan sa m wè a. Lè m gade m wè depite, senatè, tout se gason yo ye. Men pa bliye nan platfòm PHTK nou gen 2 fanm nou konnen k ap lite toujou. Yonn se senatè Dieudonne Numa nou konnen k ap fè yon gwo aktivite nan Nò jodi an, n salye. Dezyèm nan se depite Oglen Pierre, se depite Kanperen an ke n ap salye. Mesye Jovenel Moïse, manman w vivan toujou? Mwen panse, m pa t vle pran chòk sa ou ban mwen, men li mouri depi 2003, paske fò m di, manman m, m se Benjamin, yon fanmi nonbrez, souvni ke m gen de li, se yon manman, m pa kwè ke pou mwen gon lòt manman konsa ki te egziste, paske m pa t janm konprann lanmou manman m te konn ban mwen. Dayè, e se yonn nan bagay ki fè ke nan sosyete a, tout tolerans ke m gen, tout kapasite m gen jodi an pou ke mwen sipòte lòt moun, mwen pa kwè se lekòl, se edikasyon sèlman ki ka ban m sa, paske kapasite sa a, m wè kouman manman m ki pral gen 13 an mouri, kouman l te konn sipòte m, kouman l te konn tolere m, men yon tolerans responsab, yon tolerans ki pa mennen m nan chemen kwochi, ki fè ke m ka la jodi a. E kote l ap repoze a, li nan yon repo pou letènite, m konnen ke atravè Bondye nan syèl la, Lespri Sen an, l ap tande m, ke l gon pitit gason ki nan yon batay, e l ap voye zye sou li. Bon, anvan m pase kòd nan bay Pè Claudy pou dezyèm aspè volè nan entèvyou a. E nan anndan PHTK m konnen gen anpil fanm e gen anpil moun ki otou de ou menm tou fanm k ap travay. E si jounen jodi a, Mesye Jovenel Moïse, apre tout pwoblèm ki vin genyen yo, eleksyon rantre e pou ta vin eli prezidan de la Repiblik, e ki pwojè ke ou menm ou gen espesyalman pou fanm yo, ki pa, ki diferan de tout sa n ap tande yo deja, de tout sa n ap wè yo? Premyèman nou genyen, nou tande sa k ap pale jodi an, k ap pale don afè de parite 50 50 2030, m kwè nou tout nou tande sa. E m panse 50 50 lan, lè n ap pran yon peyi tankou peyi Dayiti, 52 pousan moun ladan se fanm. M panse ke se ta jistis si nou ta kapab pran peyi an pou nou mete yon ekilib 50 50 ladan l. Mwen menm mwen pou sa, premyèman, se di men nou konnen konstitisyon ayisyèn nan sa l di, li pale don parite 30 30 pousan, men 30 pousan anndan leta, 30 pousan tou nan responsabilite politik. On 30 pousan ke w pa ka fè konsa, sa vle di si pou fè l, fò w pèmèt moun, sa vle di fò w mete fasilite pou l fèt. Lè nou fè yon eleksyon pa egzanp, ann pran eleksyon kòm yonn nan modèl sa yo. Ou nan eleksyon, pa gen de zòn ke w ka di ke ok, ann di zòn sa a, se ta fi sèlman kòmsi yo priyorize pandan 4 an sa. Ou di ok, kandida yo se fi pou yo. Si w ap pale de 30 pousan, se la pou w al atake pwoblèm nan. Si w pa al atake l la, m panse ke li un peu demagojik. Paske si w konprann, paske nou konnen, mwen menm mwen nan eleksyon, se eksperyans pa m m ap di w, se yon bagay ki ekstrèmeman di. E di lè w fi kanpe pou l pase 4 premye tou eleksyon devan gason, se pa yon bagay ki fasil. Se di, mwen menm mwen panse ke premye sa pou nou rive kapab pale ansanm anndan sosyete sa, si nou kapab, si nou vle reyèlman mete medam yo, ok, nan pozisyon kote yo dwe ye, nan reprezantativite yo anndan palman ayisyen an, nan reprezantativite yo nan kolektivite yo, fòk nou ta kapab respekte parite a menm nan zòn de, sa vle di n ap pale de sikonskripsyon yo, n ap pale de seksyon kominal yo, de komin yo. Kòman pou nou fè pou nou fè parite a nan nivo sa a tou? Paske si ou di yon eleksyon rive epi an n di non, nan sikonskripsyon gen 13 kandida epi gen 2 fi, 11 gason, ki chans ki gen medam sa yo? Sa vle di la, m panse ke fò nou, fòk reyèlman demach la, li mwen demagojik. Pou nou fè medam yo angaje yo plis. Plis, pou nou ka fè yo angaje yo plis, fòk genyen, fòk nou genyen kareman de fasilite, fò nou di sa, de ensitasyon ke yo genyen, ke mesye yo ni yo pa genyen. Se sa pou li ye. Ki pou pèmèt ke yo menm yo kapab, m konnen mesye yo pral pa kontan, men se sa pou li ye ki pou pèmèt yo menm yo entegre, yo entegre e mond politik lan reyèlman. E m ap pwofite pou m salye prezidant PHTK, paske jiska prezan fò n di sa, se yon fanm ki nan tèt, fanm ki nan tèt li. E nan ekip kominikasyon nou an tou, nou se yon konsiltant fanm ke nou genyen. Sa vle di jisteman nou menm nou travay anpil e m ap gade, m ap gade tout, m pa pale de bòd la, m pale de kad ke nou genyen anndan pati a. M kwè nou prèske a 60 a 70 pousan de fanm. Bon, se pa sèlman nan tèt PHTK ki gen fanm ki k ap dirije l, gen pa egzanp Fusion, RDNP, gen anpil lòt pati tou ke fanm nan tèt yo. Alò, zanmi oditè, n ap raple w ke w ap swiv Solèy Maten e jodi a, envite sipriz nou, se mesye Jovenel Moïse ki la, ki ansanm avèk nou. Alò, Paul Villefranche mwen menm, Claudel Victor ki la, epi Pè Claudy Duclairville, n ap pase w kòn nan kounye a pou poze sou dezyèm tranch nan entèvyou a avèk Jovenel Moïse. Bon, wi, se yon dezyèm tranch, men k ap gen yon kontinite de sa w t ap pale avèk Jovenel yo. M ta renmen maten an, Jovenel, ou vin tounen yon pèsonalite piblik koni nan yon entèval tan trè kou. E ki lè ou menm ou pran konsyans, ou konsyan ke lavi w pran yon tounan ke ou pa t espere l t ap pran? Ki lè ou pran konsyans de sa? Pratikman fò m di se pa yon bagay ki fasil non. Pè Claude di lè ou antre nan, mete nan tèt ou m se yon antreprenè. Sa vle di m se yon nèg ki te mèt desten m lè m leve m di ok m leve a 4 è di maten men sa m ap fè, m mete tout pwogramasyon mwen epi kounye a briskman ou antre nan yon bagay kote se moun k ap pwograme pou ou. Se moun k ap fè schedule. Se tout, sa vle di ou tounen, se sou konn ou fè yon bak de prèske 20, 25 an nan lavi w. Se te yon chòk franchman. Lè ann di mwa jen 2015, lè m derape seryezman nan kominikasyon, nou kòmanse ap pale, se te yon chòk. Men, sa pa t pran m lontan, poukisa? Se paske desizyon sa, se pa t yon desizyon ki te fasil tou. Lè m te deside apre ke platfòm politik lan e prezidan Martelly yo te fè chwa de mwen kòm kandida a la prezidans, se pa yon desizyon ki te fasil, sa te pran m du tan pou m te reponn. E lè m te fin reponn, mwen di li m se yon moun mwen pa janm fè anyen a mwatye nan lavi m. Jamè. E depi m nan yon bagay, m ladan l nèt e m bay tout kò m, tout nanm mwen ladan l. Se pou sa, li pa t pran m anpil tan pou ke chanjman sa, m te kapab apwopriye m de nouvèl obligasyon sa yo, don pèsonaj prive pou m pase a yon pèsonaj piblik. Lè w se yon pèsonaj prive, sa vle di, jan m di l la, ou se mèt tèt ou, ou se mèt tout aksyon w, men lè w se yon pèsonaj piblik, ou gen yon jan ke w dwe, gen yon konpòteman ke w sipoze gen. E m panse, apre 10 mwa ke mwen devan pèp ayisyen an, m ap pale ak nasyon an, m pa di m pafè, dayè se ta yon gwo anbisyon, m pa ta kab janm kab rive la. Sajès m ak imilite m pa t ap pèmèt mwen di sa tou. Men, mwen konnen ke m fè anpil efò. M fè anpil efò pou ke jodi an, Jovenel Moïse, òm piblik ke l vin ye a, li kapab, lè l pale nan mikwo, premyèman moun tande l. Dezyèmman, pou m ka diferan, paske se te se rèv pa m sa, e se sa k fè m fè. Si nou tande fraz kanpay mwen an, m di m pral kontinye, m pral korije, m pral inove. Inovasyon an pou mwen, li nan tout bagay. Li nan manyè ke moun fè politik, li nan jan ke w pale, li nan konpòteman w. Sa vle di mwen menm, mwen chèche ke inovasyon an, li antre nan Jovenel Moïse menm. Sa vle di nan, e se sa k fè mwen entèveni otreman, m fè politik lan otreman, kanpay elektoral mwen tout moun wè l. Se de inovasyon, gen anpil bagay ladan, se mwen k pote yo pèsonèlman. E jodi a m santi m trè alèz pou m di ke chanjman sa a ki te yon chòk reyèlman, jan w di, di, men jodi a mwen trè alèz ladan l paske mwen di sa, e yon moun ki ap kouri vè yon gwo son pouvwa konsa, fò w konnen ke ou pral la pou sèvi. E se sa ke m kiltive, se li m ap goumen pou m gen toutan pou m konnen ke m pral sèvi. M pa pral la pou m jwi, men m pral la pou m sèvi. Ok. Jovenel, e ou sot di talè a ke se yon chòk li te ye lè ou pran konsyans ke se ou ki pral kandida phtk, ki kantite responsablite sa pral pote. Men nou konnen ke lè w vin kandida, gen tout yon mekanik ki met an plas, gen tout yon machin. E talè a, anvan, hors micro, mwen avèk Paul t ap pale avan, m te di w, èske w prè pou pran tout kesyon? Paske, e m te di ke bò isi a, n pa fè kado. Ou te di pa gen pwoblèm, ou prè pou reponn a tout kesyon. M ta renmen konnen, pou w reponn nou an tout senserite e onètete, gen anpil pawòl ki di ke phtk siyen kontra avèk yon fim ki rele Ostosola ki pou te fè kanpay nou. Èske reyèlman kontra sa egziste? Nou gen kontra avèk Ostosola ki pou fè maketing kanpay la pou ou. E si kontra a fèt, anviwon konbyen kòb konsa kontra a koute? Fò n klè pou n di wi nou genyen yon fim etranjè, sa vle di se li menm ki coach tout kanpay la. Dayè nou wè modènite ki gen nan tout sa k ap pase nan kanpay phtk a. E sesi nou wè ke se yon platfòm politik k ap fè politik otreman. Dayè se youn nan rezon ki fè nou rive la tou. Paske nou pa t itilize e jan sa te konn fèt lontan akwentens leta pou n te kapab di n al nan eleksyon se nou ki pou pran tout pòs de depite, de senatè. Nou te di l ke le meilleur gagne, e se sa n te fè, ki fè ke jodi an nan 92 depite ki eli anba nou gen 26, e nan 16 senatè nou gen 2. Sa vle di se, men nou te konn lontan kòman sa te konn pase. Gen de eleksyon ki fèt isit, 83, 83 depite, yon pati gen 82. E 27 senatè pati a gen 26. Sa vle di nou konnen kòman sa te konn ye. Sa vle di se wi Ostosola li la. E sesi fò n di, mwen menm mwen pa travay nan nivo, paske se yon pati ki reyèlman byen òganize. Nou pa travay nan nivo rapò finansye pati a pou gen de enfòmasyon ke mwen menm, se pa mwen ki jere. Fò n di ke pati a nou gen 2 kont. Nou gen yon kont, kont Jovenel Moïse la, sa vle di Jomo kanpay de 2015, ke li menm se dwa sa ke Konsèy elektoral la bay, ou gen dwa rive jiska 100 milyon de goud de dapò, de don, de. Kòb moun ka patisipe nan kanpay la, sou kont sa, epi nou gen yon lòt kont pati a li menm platfòm nan, ke mwen pa sonje montan ke, mwen konnen men plis ke montan ki ale sou kont kandida. Men pou Ostosola, mwen konnen gen de sponsò ki ede nou nan sans sa. Pou te ban nou misye. Paske gen de moun ki te trè renmen pwojè a. Pou te ban nou misye, m konn sa, men pou le montan, mwen pa genyen egzakteman montan an. Men m konnen se de sponsò ki te trè renmen pwojè a lè ke m te ap di. Paske fò n pa bliye, lè ou kanpe nan yon kanpay, se bagay piblik lan, se li tout moun wè. Men anvan, ou gen de tès ke w pase. Ou gen de sektè ke w rive devan l pou konvenk yo. Se pa konsa ou pral kanpe ou di ou kandida a la prezidans lan. Sa vle di lè yo fin chwazi w. Gen de sektè kle de lavi nasyonal. Se sa k fè mwen menm mwen di l, m ap pwofite de mikwo Radyo Solèy maten an pou mwen rann li piblik. Mwen di ke tablo, tablo a, gon tablo anfèt lè ou di w kandida a la prezidans pou k ap mache dèyè l. Tablo sa a gen, li gen 40, 30, 30. 40 lan, li reprezante vòt popilè la. 30 lan, se ou genyen, pa egzanp, la sosyete sivil, laprès, lelit ekonomik. Sa vle di, la kominote ayisyèn. Kòmsi sosyete ayisyèn nan, lopinyon, anfèt, li reprezante 30 pousan, epi ou gen lòt 30 pousan ki se kominote entènasyonal. Sa vle di, lè w se yon moun ou kandida a la prezidans, lè w fin gen kapasite sa pou w kapab fè pèp la vote w, fò w gen kapasite tou pou w kapab fè tout antite sa yo m sot di an, laprès, laklas politik, laklas ekonomik, lelit ekonomik, lelit entèlèktyèl, fò gen kapasite sa pou al dèyè lòt 30 pousan sa, e kominote entènasyonal la tou fò gen kapasite sa pou konnen ke w ap viv, le monde est devenu un village, pou pa la pou fè pèsonn pè, pou k ap rive fè konnen ke ou menm ou vin la se pou pèmèt ke tout koneksyon yo fèt ansanm. Alò jisteman m te vle fè ti parantèz sa, poukisa? Se pou m di ke lè w se yon kandida a la prezidans, yo skrine w. Ebyen se nan skrin ke m t ap pase. Sa vle di, eskize wi, jis avan, jis avan Claudel poze w kesyon an. Sa vle di, Jovenel Moïse, il y a de cela 2 ans, se pa li menm. Se yon lòt moun nèt. Se yon lòt moun nèt. Definitivman. Èske se yon lòt moun nèt oubyen se yon Jovenel Moïse korije, revu, amelyore? Lè n di se yon lòt moun nèt, nou vle klè avèk sa. Tout sa w ap bay yo, yo te la deja. Sètènman. Se yo te la, yo te nan sibkonsyan, yo te yon kote nan ou menm. Se sa k fè yo skrine w pou yo wè èske w gen kapasite sa. Èske w gen bagaj. Ou gen bagaj pou vin di ke w se yon. Se pa leve konsa, sa vle di yon platfòm politik. Yo chwazi w epi w leve epi yo di w al pale, se pa sa. Jan w pale a la, se ke ou di klèman ke yo pa fè w kado. Non, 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 non. Dayè m se yon outsider, m pa t nan politik ditou. M pa yon moun, se pa t nan politik mwen te ye, sa vle di tout moun konnen m te prezidan chanm komès, j'ai passé 8 ans à la chambre de commerce du Nord-Ouest kòm prezidan, m fè 2 zan kòm sekretè jeneral chanm komès Dayiti, men sa pa sifi pou te di ke jodi an ou se yon òm politik, ou se yon moun ki pare kanpe devan mikwo, jounalis ap poze w kesyon, moun ap frape w adwat, pou w gen kapasite sa, w ap pran gwo kritik, y ap fè manti sou ou, yo bay verite tou. Sa vle di, pou gen kapasite pou kapab sibi, sa vle di se l'arsenal lourd ki anfas ou. Sa vle di pou gen kapasite sa, m panse ke se pou yon travay senp epi pou pa rete, pou pa pèdi metriz ou, pou pa, e pafwa pou strès tou pa anvayi w, paske gen de bagay, mwen menm mwen gen pitit mwen, dènye pitit gason m 17 an, m sonje yon lè, misye parèt, misye di m epi gon alegasyon ki fèt nan yon radyo sou mwen, epi misye genlè te tande, misye di m papi, èske sa m tande a se vre, sa vle di depi lè m konnen jan w travay di pou w ap okipe nou, sa vle di se move kòb nou t ap manje. Sa di lè pitit ou kanpe poze w kesyon sa, pou reponn li, m panse ke fòk ou gen kapasite a, fòk ou pran wotè a, paske se yon sosyete ki manje moun anpil tou, fò m di sa, e mwen menm, mwen pwofite mikwo an tou, e m di Bondye mèsi pou rive jodi an, m poko janm, m poko janm pandan kanpay mwen manje pèsonn. Paske m panse se yon bagay ki di, peyi a pa gen anpil moun, sa l genyen yo nou pa ka manje. Gen Claudel Victor ki Claudel, kesyon? Wi, wi, avan tou ban m salye oditè e sitou oditris Radyo Solèy yo, Solèy Maten, bòn fèt medam. Bonjou Jovenel Moïse. Bonjou Claudel. Bon, kesyon pa m nan jisteman se m retounen sou lavi avan kandida. Fò m di w sa tou, mwen menm m t ap swiv ou de trè lwen avan menm ke ou vin deklare kandida a la prezidans pou PHTK. M te byen renmen fason pakou d'entrepreneur ke m panse ki te ka yon trè bon egzanp pou jèn ayisyen, jèn ayisyèn yo pou montre ke vwala, men kòman yon moun pati apati de ryen, epi monte yon seri de antrepriz ki itil pou dè kominote. Men sa k vin deranje m nan, se poukisa ke yo te wè nesesite pou w t ale kandida. Alòske kòm antreprenè, bon, pa t gen twòp pwoblèm, men vire sou kandida, Tèt chaje. Bon, tèt chaje, anpil tèt chaje. Sa vle di ke èske ou te bezwen rantre nan politik, alòske, bon, ou te bay dè milye de moun travay, e konnen jan politik ye an Ayiti, se ke tout bagay sa yo gen, bon, aprè, kèlkeswa sa k ta rive a, te ka gon pwen dentèwogasyon sou yo, donk s on gwo risk ke w pran la. Claudel, s on trè bèl kesyon, men fò m di sa, ou di jan politik fèt an Ayiti, mwen menm mwen panse ke se sa k fè m pale d'innovation et de correction nan tout sa m ap pale. E fò nou chanje jan politik fèt an Ayiti. E politik la pa pral chanje pou kont li, paske se moun ki pou chanje l. E nou menm, nou se de Ayisyen ki responsab. Si m pran gwosè risk sa, ou dakò, ou di l, sa vle di ou dakò se yon gwo risk mwen pran. Mwen kite tout wout sa ki te trase devan m klè, mwen te wè klè nan wout ki trase devan m nan. Jodi an m di, m vle pote yon pati nan Jovenel la o pli wo nivo de leta ki pou pèmèt ke viraj m wè kòm antreprenè ke m wè pou peyi a te fè, m wè l pa janm ka fè a. Dayè, ou wè nan ki lit nou wè li, nan ki konba ke w ye. Kòm antreprenè, lè w antre nan, eskize m tèm nan, nan politik la, yon bagay ki di, ke w antre ladan l, se sa k fè w ap tande gen de moun ki menm di w timoun pa fè politik, se tankou yo di w timoun pa antre nan jandam. Timoun pa bwè likè. Egzakteman. Sa vle di, jisteman pou m di w jodi a, wòl politik la nan ekonomi an, sitou tip dekonomi ke mwen menm m ap fè pwomosyon an Ayiti a, ki se n ap pale de yon peyi ke nou vle nou mete nan yon sòt dekonomi de pwodiksyon, pou n soti nan ekonomi de rant lan, ki ka pèmèt ke kreyasyon richès fèt sou rejyon yo. Paske fò n pa bliye, si nou vle pale de devlopman, nou vle pale de peyi emèjan, tout kalite diskou politik, fò n al desann, wi, fò n rive atè a. A di pou n rive atè a, ou pa kab kanpe Claudel pou n fini. M pa kab kanpe pou m al di nèg sa a fè sa pou mwen. Ban m pran egzanp pa m. Mwen gen yon pwojè ki se yon revolisyon, ou dakò avèk sa? Ke m ap mache avèk li depi 2003. Men, se yon prezidan an 2013, wi, ki vin aksepte pwojè sa a fèt, 10 an aprè. Sa vle di, si chak Ayisyen de klas mwayèn, de moun menm jan avèk mwen ki veni de nil pa, yo menm yo gen de inovasyon nan tèt yo konsa, pa gon kote ke w kapab fè. Bon, an Ayiti pa menm genyen, se petèt sou gouvènman sa k sot pase a la, sou administrasyon sa, ou wè yo kou yo vin pale de bagay, de entrepreneurship nan nivo ministè komès, m sonje te gen de, bon, men se timidman. Men jodi an fò nou pale, fò n kòmanse ta travay pou jèn gason, jèn fi nan peyi a ki gen de pwojè inovan ki nan tèt yo. Wi, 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 m konprann non, e mesye Moïse, men, e kote sa vrèman deranje m nan, sètadi èske kounye a, mesaj ki fè pase a, se ke pa gen anyen o nivo de afè, tout moun pote boure nan politik. Non, non, se pa sa, se pa sa. Mwen di. E chanje yon peyi, sètadi se pa sèlman prezidan pou chanje yon peyi, gen senatè, gen depite, gen majistra. Pou chanje yon peyi. Sètadi ke, e poukisa ke egzanp lan pa, e ok, n ap kòmanse piti a piti, nou pran manda de depite, nou pran manda de senatè, n ap vize prezidans lan, lòske nou metrize tout e paramèt yo. Paske yon prezidan pou kont li. Claudel kite m reponn ou. Lè pwason an kòmanse pouri, se pa tèt la l pouri. Sa vle di jodi a, sa w wè m antre ladann nan, petèt gen de bagay an pwofondè nou pa t konnen. Men sa w wè m antre ladann ki rele la grande production, ki rele modènizasyon agrikilti a, ou gon sèl jan ke w ka rann li posib, se genyen kontwòl Leta o pli wo nivo pou ka pèmèt modènizasyon sektè sa. Si pa gon volonte politik manifès dèyè l, pa gon moun ki gen kouraj sa, ou pa gon pa ke w ka fè sektè sa. Vwala. Otomwen gen de, jan w di a, gen de grann desizyon pou kapab pran, se de desizyon politik ke ye, donk fòk ou gen pouvwa nan men w pou pran yo. Purman politik. Ann pran egzanp tè yo. Ayiti, prèske, gen de depatman, 85 pousan depatman se pou leta l ye. Men se pou leta ki nan men moun. Kouman w ap fè si w bezwen fè de gran devlopman nan zòn sa yo? Si se pa ou menm o pli wo nivo de leta ki di sa li pap ka kontinye fèt konsa, men jan m vle li vle l fèt. Ou panse li de desizyon konsa w ap janm ka pran? Bon, zanmi oditè, nou raple w ke jodi a envite sipriz nou, se mesye Jovenel Moïse. Alò, Paul Villefranche, Pierre Claudy Duclairville e Claudel Victor, nou nan estidyo a avèk tout ekip Solèy Maten an e Pierre Claudy li 8 è. N ap pran yon ti poz drapo. Kòm Jovenel se yon bon sitwayen, kandida, n ap monte drapo ansanm, nou pral chante La Dessalinienne. Ayisyen, drapo nou se fyète nou. Se senbòl ki montre nou fè yon sèl nasyon. Du secteur agricole ki li menm ki son sektè kle si n bezwen si n bezwen enfliyanse balans komèsyal nou. Nou konnen nan kisa nou ye jodi a. N ap achte pou 4,6 milya, n ap vann pou 1,6 milya. Si n bezwen rezoud pwoblèm sa a, se di fòk se sektè sa a paske se sèl sa Ayiti posede. Nou pa posede lòt bagay ankò. Nou di nou gen min, nou wè ki konba k ap gen, min yo poko janm ka al nan yo. Ou konn konbyen tan sa ap pran. Men nou konnen nou gen tè, nou gen rivyè, nou gen solèy, nou gen moun. Sa vle di sa yo, se yon desizyon o pli wo nivo de leta si w vle mete yo ansanm. Sa vle di ou pa ka yon sitwayen pou ta di ou gen yon pwojè prive ke w ap fè, epi w al di pa egzanp dans la plaine des Baco Noirs nan depatman Nip, ou pral deside fè yon baraj d'irrigation sou la grande rivière de Nippes pou al irige plèn Bako Nwa. Y ap di w fou, yo ka menm arete w menm. Men si ou s on desidè politik o pli wo nivo, ou ka deside ou di jodi an, pa egzanp, ann pran egzanp yon peyi tankou Taywann, li menm lè l ba w èd la, l pèmèt ou di kisa w vle fè avèk li. Sa vle di ou di l bon oke, si w ap ban m 100 milyon, w ap ban m 150 milyon, men kisa m ap fè avèk li pou ane sa a. Sa vle di pandan 5 an de prezidans ou, ou ka fè omwen yon grann zòn agrikòl nan chak depatman nan peyi a. Wi, wi, m dak, wi, wi, la m konprann ou. Men, egzekitif la se a 2 tèt, sa vle di gen prezidan, gen premye minis, e premye minis lan se palman ki ba l. E palman an, sa depann de tandans pati politik ki anndan palman an. Donk, w ap dakò avè m ke se pa sèlman on moun, men se tout on estrikti ki. Tout on gwoup. Tout on gwoup e ki ranfòse l dabò, epi ki di ok, m pral pran pouvwa a tou lè nivo, pa nivo prezidan. Paske yo ka izole on prezidan. Yo ka izole on prezidan, se lè prezidan sa a pa gon sansibilite politik pa rapò a moun ki nan palman yo. Ann di on depite, ki bò l soti? Li soti an pwovens. On senatè ki bò l soti? Li soti nan on depatman an pwovens. Lè w di senatè, ann pran egzanp on senatè ki soti nan on pati opoze nèt a pati pa m, ki soti nan Nip. Epi w di senatè sa a, senatè, nou pral devlope plèn Bako Nwa a, ki se prèske 4000 ekta tè, ki vid, ki soti depi nan wout la rive jis nan lanmè ki fè 7 kilomèt. Epi ou gen la grande rivière de Nippes ki twouve l petèt a yon kenzèn de kilomèt ki la a, nou pral devlope l. Senatè sa k nan pati anfas ou a, kisa l pral di w? Li pral di w non, monchè, paske se ou k prezidan jodi a, m p ap kapab dakò avèk ou. Wi, li ka di w li, li ka di w sa rive. Enben, si l di m non, l ap mande w di, l ap mande w bay, afè de plèn de Bakonwa pa enterese l. Si l di w plèn Bakonwa pa enterese l, kòm prezidan, bon, l p ap di sa piblikman, kòm prezidan de la Repiblik, menm jan ou Radyo Solèy e nou pèmèt mwen nan panèl sa a pale nan mikwo a, paske mwen m di l, m se yon Ayisyen responsab, m ap prete yon mikwo pou m di moun nan Nip, m pa pral denonse senatè a non, m ap di moun nan Nip, men sa m genyen m pote pou nou, mwen ta renmen ke nou pale ak eli nou yo, paske se nou ki te mete yo chèf, pou sa m genyen pou m pote pou nou an, pou yo kapab, pou yo kapab pèmèt nou jwenn li. M pa pral goumen avèk li, paske li menm li nan lòt pati, li reflechi yon lòt jan. Sa m ap pale avèk ou la a, Claudel, m vle pou, e avèk oditè yo tou pou yo konprann, ke devlopman sa a, gen de bagay nan yon peyi ki pratikman inivèsèl, li anndan tout panse. Se vle di, lè n ap pale de sa yo rele lamanjay, ann pran sa yon gwo otè fransè te di, après le pain, l'éducation est le premier besoin d'un peuple, mais après le pain, il nous faut le pain d'abord. Sa vle di, ou pa kapab rete nan yon peyi ki reskonsab, yon peyi kon di moun yo ke w vle, ou vle konstwi, pou di ou pa pwodui manje nan peyi a pou moun manje. Sa fè linanimite. Ou pa ka vin avèk sijè sa a, avèk diskou sa a, ke ou menm nan reyalite a se li ou konnen tou, m ap pale tèt pa m, epi jodi an pou di m gon palmantè ki ta deside ou di ou pral kanpe anfas li. Si w pral kanpe anfas li, ou pral kanpe anfas moun ki te vote w yo. Se pati sa a m klè avè w. E n ap pale de bagay tou ki pral fèt nan transparans. Se pa ou pral kanpe la, ou pral di ou pral fè yon baraj, epi baraj la koute 10 milyon dola, ou pral di li koute 100 milyon pou gen 90 ki fè chemen kwochi non. Sa vle di sa nou panse si nou vle konstwi yon peyi tou, fò nou yonn ka gade lòt nan zye pou nou di moman an rive. M kwè se sa, se pati sa a ke m klè avèk ou. E sesi, ann pale de wòl politik lan tou nan devlopman ekonomik lan, nan lè nou pran sektè agrikòl la. Ann al gade gouvènman Antoine Simon, ki son fitiris, nou sonje ke chemen de fè a te kòmanse ap fèt pou te bwote bannann nan sou sou gouvènman Antoine Simon. Answit ou vin genyen ou vin genyen prezidan Estime ki fè la vallée de la de l'Artibonite, baraj Pelik dayè se dènye baraj wi ki fèt nan peyi a, 400 milyon mèt kib, yonn nan pi gwo ki gen nan Karayib la jis kounye a. 400 milyon mèt kib dlo, 32 mil ekta tè te irige, ki soti de 32 mil jodi a ou pa menm gen 16 mil. Sa vle di w ap fè bak. Nou pale lè n soti nan prezidan Estime, nou wè Louis Déjoie, ki li menm ki te di w la politique de la terre la seule la vraie. Malerezman, nou wè sa k te pase. Misye pa rive eli prezidan. Epi, an katriyèm pozisyon, se Jovenel Moïse. Ki li menm trè anbisye, trè odasye. Ok. Wi, Jovenel. Nou pral pran twazyèm e dènyè pati entèvyou a, gade lè a kouri sou nou la, nou pa wè sa. Nou pral vin kote malad la grav anpil la. Kote ki bay tout pwoblèm n ap viv jodi a nan sosyete a, ki se eleksyon ki te fèt 9 out avèk 25 oktòb yo. Eleksyon yo fèt, rezilta bay, kontestasyon. CEP a di se Jovenel Moïse ki fini an premyè pozisyon, men gon grann pati nan sosyete a ki di non, se pa vre, se fwod masiv, se magouy. Eskize m wi, Pè Kody, yon grann pati nan klas politik la, pa nan sosyete a. De tout fason, moun ki fè pati de klas politik la, yo nan sosyete a. Yo nan sosyete a. Ki di ke se fwod, se bouraj d'urne, se 2 eleksyon ki fèt, gen youn ki fèt de 6 è di maten a 4 è de laprèmidi, de 4 è a rès nan nwit la, se yon lòt eleksyon chovsouri jan yo di a. Gen kontestasyon ki fè ke jodi a, dezyèm tou eleksyon pa fèt. Jovenel, m ta renmen mande w. An ton âme. Epi prè de nou la, PHTK sot denonse ke fas o prezidan pwovizwa ki di ke li pa menm rekonèt ke se te nan. Non, m ap vin sou sa avè li. Tout sa osi. Ok. Jovenel, an ton âme et conscience, nan ki pozisyon PHTK sòti nan eleksyon an? M ap klè pou m di l ke tout moun ki te vote nou yo la. Se sa k fè. Èske w gen pwosè vèbal yo? Non, men mwen gen 62 pousan de pwosè vèbal yo. Sa di w? Orijino. Orijino. Sa vle di. Poukisa w pa gen tout 100 pousan yo? Non, paske se pa t nan 100 pousan biwo yo m te genyen. M gen, nan sa mwen genyen, m premye e m dezyèm. Ok, nan 62, se pa nan sa w genyen ou premye non, nan sa ou genyen ou premye. Premye oubyen ou dezyèm, ok. Nan 62 pousan ou gen nan moun nan, konbyen vòt li ba w? Vòt li ban mwen an, 62 pousan, m kwè nou te rive ozanviwon de 450 a 456 mil vòt pou 62 pousan. Sa vle di nan petèt 38 pousan k rete a, se la nou gen lòt. Paske an prensip se 508 mil vòt ke nou fè. Lòt 80 e kèlke mil vòt ki rete a, se nan. Men nou konnen, ok, nou konnen ke nan kontestasyon ki te genyen yo, te gen de pati politik ki te gen aksè al rive nan sant tabilasyon, al pran de echantiyon de pwosè vèbo, e ke 70 a 80 pousan pwosè vèbo ki sòti yo Jovenel, tout moun davi ke yo gen fwod ladan yo, gen pwoblèm. Pè Claudy, m vle pou nou klè. Ann pale an sitwayen responsab maten. Se pou sa w vin la a wi. Sou Solèy Maten, anpil moun ap tande w. Lè yon konsèy elektoral li te deside nan lwa elektoral mas 2015 lan, li te di gen 14 fason pou anile yon pwosè vèbal. Sa vle di pou di yon pwosè vèbal gen iregilarite ladan l, pa pou anile l. Gen 14 fason pou w ka di pwosè vèbal la gen iregilarite. Mwen sonje m te nan yon reyinyon an jiyè avèk tout pati politik ki ta pral nan eleksyon an. Lè yo ta pral pran pèsonèl vakatè konsèy elektoral la, sa vle di plis ke 45 mil anplwaye, mwen te yonn nan moun ki te di, gen yon bann jèn inivèsitè, bann jèn ki fin fè filozofi tou, poukisa se pa moun sa yo bay priyorite paske m panse Lè ann di pou ekri 189 an chif, lè pou ekri 189 an lèt, depi w fè yon rati, sa vle di pwosè vèbal sa a, li gen yon iregilarite ladan l. Tout moun te leve, paske pa bliye, pèsonèl vakatè a, 45 mil moun ki travay nan CEP a, se nan pati politik yo yo soti. Se moun ke pati politik yo te bay. Mwen menm, nan plas, nan platfòm PHTK, nou te bay moun tou. Tout moun te di se pa posib, se diskriminasyon, fòk tout moun travay, de bagay konsa. Mentnan, pèsonèl vakatè a, li sa nou konnen li ye a. Lè eleksyon 9 out yo fini, yo te envite kandida a la prezidans yo, se te yonn nan pozisyon pa m, m te klè. Mwen te di tout pwoblèm ki genyen, y ap pale de eleksyon yo ki pa bon 9 out lan, se paske moun yo gen pwoblèm de nivo. Nou pap gen tan pou n fòme moun yo, pou n mete yo nan nivo nou vle, ann fè de similasyon avèk yo. Se sa m te pwopoze. Sa vle di ou gen de bagay de pwosè vèbo, fè de similasyon an chif, an lèt, an tout kote. Sa vle di, ann di nimewo pwosè vèbal la, moun nan sipoze mete 0, 69. Sa vle di, ann di se 3 chif. Epi oubyen se 4 chif 0, 0, 69. Moun nan ekri 69 sèlman, li pa mete 2 zewo a pwosè vèbal la. Li gen yon pwoblèm, li gen yon iregilarite. Ki ka fè ke y ap menm anile l. Gen 14 fason pou genyen iregilarite nan pwosè vèbal. Mentnan, ann ale. Ann rive nan kote pou di yon pwosè vèbal gen fwod. Fò nou klè. Sosyete ayisyèn nan, nasyon an k ap tande nou jodi a. Yon biwo de vòt nan tan. reglemantè la ki se 10 èdtan, maksimòm vwa ke w ka, maksimòm vòt ki ka fèt ladan l se 400 vòt. Poutèt kisa yo met plis bilten nan kèk biwo vòt? Non, men si. Se maksimòm vòt ki ka fèt. Wi, ki ka fèt, men gen nan biwo yo met plis ke 400. Mentnan sa se kesyon sa, se konsèy elektoral la. Genyen tou gen mwens ke 400, ou te konn sa. Wi, se vre. Bon, sa vle di mentnan maksimòm vòt la se 400. 400. E tout sa ki gen plis ke 400 yo, e deja se yon pwosè vèbal ki met de kote. Egzakteman. Baz pou anile yon pwosè vèbal pou di ke gen bouraj d'urne, paske lè w pale de fwod, kisa ki premye bagay la? Se bouraj d'urne, paske se volonte popilè a ki pa respekte. Se fwod tou gen bouraj d'urne, gen falsifikasyon de pwosè vèbal tou. Bon, se sa, men non, non, ann pale de fondman fwod la nan eleksyon. Se bat pou m pran sa ki te sipoze pou ou, epi yo ban mwen l. Sa vle di se nonb de vòt yo. Ann kanpe nan sa, ann pase, ann fin fè analiz sa dabò. Yon biwo de vòt ki gen moun ki premye a pa egzanp, ki fè 150 vòt, dezyèm nan fè, je dirais, 50. An tou lè w kalkile, gen 250 votan, maksimòm 300 votan. Nan pwosè vèbo ke nou menm nou gen nan men nou yo, pa gen yonn nan yo ki genyen plis ke 300 votan nan yon biwo. Sa vle di, Jovenel Moïse, se nan yon grenn biwo nan sizyèm seksyon Sen Lwi di Nò ke nou te fè plis ke 200 vwa, y anile l. Ok. Sa vle di, jisteman, m vle pou nou klè. Non, m vle Sa se presizyon ke ou menm w ap pote. M vle ke jodi an, non, m ap di sa m wè. Mentnan, ann al nan lòt pati, pati ke se te gen 900 mil, paske m pwofite de mikwo sa w poze m kesyon an, pou mwen menm jodi an, jodi an, pou m, se pou m, pou m vin jwe yon wòl, pou m vin jwe yon wòl de defansè. W ap klarifye yon seri de bagay. Klarifye yon seri de bagay. Te gen 900 mil manda. Pa bliye, nan eleksyon 9 out yo, pi gwo skandal ki te genyen, se ke manda yo pa t ase. M pa konn si nou sonje sa. Yo di manda yo pa ase, paske te gen 100 e kèlke pati politik. Fò tout moun te gen manda, yo manda yo pa ase. Konsèy elektoral la travay li fè, li fè manda pou tout pati politik, te gen plis pase 900 mil manda. Yo distribye manda. Gon bagay yo rele lis demarjeman. Lis demarjeman nou wè l lè n al vote, ou wè gon ti kote ki gen foto, gen nimewo sin ou, gen, sa vle di lè w fin vote, y ale nan lis demarjeman pou yo wè l epi yo fè w siyen yon bagay konsa, yo di ou vote deja. Mentnan, ou jwenn gen de moun ki vote ak pwosè vèbal, avèk manda pwosè vèbal, san yo pa nan lis demarjeman. Yo di se la tout pwoblèm nan. E yo konte vwa sa. Tann, konbyen moun yo, premyèman, èske se nou menm ki te distribye manda yo? Sa vle di, ou dakò ke, ou sonje sa m sot di talè a. Men ou tande tout skandal ke manda yo kreye. Manda yo, genyen 270 mil manda ki vote nan eleksyon sa. Sa vle di, ann di anviwon 300 mil. Nan kantite manda sa yo, yo jwenn gon pousantaj ki nòmal, ki entegre, paske te gen moun mandatè legal yo, gon sòt de pwosè vèbal pou yo fè pou yo lè yo vote. Yo jwenn nan 270 mil sa a, gon kantite ki kantite li ye, li reprezante 130 mil ke yo pa ka jwenn kote yo sòti. Kote yo sòti. 130 mil gen 1 milyon 560 mil moun ki te vote. Nan 130 mil manda sa yo, sa vle di ki sanse ou ta asimile a de pwoblèm grav. Lè yo gade pa depateman, 35 pousan nan manda sa yo se nan Lwès ke yo jwenn yo. Jovenel Moïse pèdi nan Lwès. Sa vle di nan, pa bliye ke mwen menm vòt mwen yo, M gon kesyon pou ou, vòt mwen yo, vòt mwen yo se sou rejyon ke m fè yo, paske m pèdi Lwès. Si se te Lwès sèlman ki t ap fè eleksyon prezidansyèl la, e pa mwen ki t ap genyen. Sa vle di, mentnan, yo jwenn sou rejyon yo, pa egzanp, ann di rejyon Nò a, se la m fè plis vòt, se 10 pousan sèlman de pwosè, de manda sa yo n pale a la ke yo jwenn sur le Nord. Sa vle di kisa? Mwen menm k ap pale avèk nou la a, se tankou se nan yon match foutbòl m ale, nan semi final, mwen fin bat 5 a 0. Mentnan ou di m, sa vle di m klase pou final. Ou di m se mwen kounye a ki pou tounen, ki pou di ke match la, swa l pa bon, li gen pwoblèm, li gen, sa vle di mentnan ou menm, se 54 moun ki t al nan eleksyon, gen 53 ki gen yonn ki pou vin fè dezyèm tou avèk mwen, e gen 52 k pèdi. Sa vle di jodi an, se nòmal, paske se yon peyi kote moun pa janm pèdi. Nèg la ap jwe yon foutbòl, li choute yon boul, olye, paske pa bliye, nou ann di de bagay sansoryèl. Lè w fè yon chout, se sèvo w ki kòmande pye a pou choute boul la, epi boul la al deyò. Sa nèg la gade, se soulye a, wè l frape l, li bat li, sa vle di se soulye a k fè boul la al deyò. Sa vle di, se yon peyi kote nou menm fò n klè ak tèt pa nou. On eleksyon fèt, Jovenel Moïse al nan eleksyon an, chòk la, mwen konprann li. Se yon chòk politik li ye. Paske mwen m pale avèk anpil moun nan politik tou wi. Anpil moun ki di Jovenel, se pa sa n gen non. Men kote w soti pou vin premye la? Ok, Jovenel m Men se li k pwoblèm nan. Eskize, men dèyè tou sa, èske tou se pa le spectre de Michel Martelly ki fè ke gen tout bagay sa? Wi, se sa m te pral di, paske m wè ou pran tout bagay sou ou, ou di ou menm, alòske bokou mwens ke yo ta akize w dirèkteman, pèsonèlman, men bokou plis se platfòm phtk e alye. Sa vle di ke se tout gouvènman de Michel Martelly, de tout alye yo, se yo menm yo bokou plis akize. Gen de politisyen k ap pale, yo di bon, yo konèt pakou ou, yo koube yo byen ba devan. Men, pwoblèm pa yo, se ke ou anndan platfòm phtk a, e y a lansyen prezidan, mesye Michel Martelly, ke jiska prezan yo menm, yo di klè ke yo gen anpil pwoblèm. Donk, tou sa, èske sa pa, èske sa, sa pa pote yon ti dezavantaj? M ap tann Jovenel fin reponn kesyon la, epi m reponn. Jodi a, prezidan Michel Martelly se yon ansyen prezidan. Jovenel Moïse se yon fiti prezidan. Trè konfyan. Moun yo, se pou yo klè ak sa, Jovenel rele Jovenel Moïse. Prezidan Martelly rele Joseph Michel Martelly. Ok. Sa vle di se 2 pèsonaj diferan, ke ki gen 2 pèsonalite diferan. Se di jodi an m pa kwè, se nòmal, m dakò m son eritye. M son eritye de yon pouvwa ki gen pasif men ki gen aktif tou. Men se sa k fè m toujou di ke m pral kontinye, m pral korije e m pral inove. Sa vle di m klè ak tout moun k ap tande, mwen menm mwen t al nan eleksyon, m vle pou pè Claude di pou n klè. Ke eleksyon 25 oktòb yo, nou genyen l, nou byen genyen l. Ok. E jodi an, moun k ap mande verifikasyon, se pa mwen k pou mande l. Okontrè, mwen menm, fò m goumen pou pozisyon pa m nan. Se la m t ap vin avè w. Ok, Jovenel, an n di tèt nou. Ok. M voye yon timoun al achte pou mwen. M di l al achte nan tèl magazen oubyen nan tèl boutik, al achte yon bagay pou mwen. Epi lè l vini, m te ba l 5 goud pou l achte pou mwen. Lè l vini, m wè l kenbe men n dèyè l. Ban m sa l achte a, li kenbe men n. M di ban m gad mwen. Li pa vle. Otomatikman li pa vle, l kreye sispisyon. M di ban m gade men w. Poutèt kisa? Ou konnen w gen, ou konsyan ke w genyen. Pou n fini ak tout deba, pou n evite peyi a tout kriz li genyen an, ke nou dakò ke verifikasyon fèt, yo konte, yo gade, epi nou di moun ki genyen an genyen, moun ki pèdi. Poutèt kisa jiskaprezan phtk pa dakò ke yo konte, yo konte vòt yo? E Pè Claudy, e sa se yon kesyon pèsonèlman m gen pou Jovenel Moïse, yon bagay ki trè deranje m lakay li, m di w sa ke kote m apresye w, men yon bagay ki trè deranje m, èske ou pa yon endividi ki yon ti jan pretansye, se konsa anpil moun wè w deyò a, ke ou genyen, ou genyen nèt e sa manke Pou n evite, pou n evite dram nan, Jovenel Moïse. Ban m di l, ban m reponn, ban m reponn kesyon Claudel la anvan. Pou m di w, m se yon gayan nan vi m, se konsa m ye. M pa janm pèdi. Sa vle di pafwa ou gen dwa konprann m pou yon echèk, men se yon rekil mwen fè pou m al genyen w. M pa janm pèdi. Sa vle di de sa m genyen nan kò m ki fè m toujou genyen an, se konsa ke m ale nan nò, nan nòdès, m pran 3000 peyizan mete yo ansanm, se manchèt yo te konn rale yonn ak lòt, te gen zam ki te konn rale. Jodi an se lapè ki gen nan zòn nan, m se yon gayan. Sa vle di se pou sa konfyans ke m fè tèt pa m. M se sa k fè m te goumen m al nan eleksyon an. M al nan eleksyon an, Claudel mwen genyen. Sa vle di jodi an se nòmal si m genyen asirans sa m genyen an. Se pa mwen k genyen l, se 32,7 pousan moun ki te vote m yo ki ban m asirans li. Men yon ti modesti pa ta twò. Tout moun konnen ke m se yon moun ki trè enb e m trè saj. Men jodi an, nan wout kote, paske se nou nan yon lit politik, nan, lè w nan yon lit politik, pafwa. Fò w met grif deyò. Fò, pafwa, ou gon konpòteman pou genyen. Men nan yon lit politik, paske gen de nouvèl ke petèt nou pa ka, m pa kwè se scoop yo ye pou nou. Nou konnen byen ki konbyen pwogram ki gen deyò a. Gen pwogram pou anile tout eleksyon pou eleksyon jeneral. Gen pwogram pou mete Jovenel deyò pou lòt kandida vin remonte. Enben, men, sa vle di mwen menm, sa vle di se pou m rete kòm on enfant de chœur, pou m di mesye yo ke 32,7 pousan moun sa yo ki te vote m nan, ke yo menm m krache sou vòt yo. Ok, men, eskize. Men w anonse ke w p ap rete kòm enfant de chœur apati de dènye nòt ke w te di yo. Non, men m klè, mwen di ke jodi an se jou J mwen 16, wi. Sa vle di kanpay elektoral la sipoze ouvè 24 mas. Si l pa ouvri, Jovenel Moïse ap. M nan kanpay, m pran lari a. Ou pral fè kanpay. M pran lari a. Eskize, ou poko reponn mwen non. Poutèt kisa Jovenel Moïse? Sa vle di m pral reponn ou. Wi, ou konnen mwen menm konsa. M ap fini, non, non, non. M ap fini avèk kesyon kwokodèl la. Sa vle di fò m di ke mwen menm mwen son moun ki respekte volonte popilè. Ou wè si Jovenel te pèdi, m se premye moun ki t ap pran mikwo, ki vin felisite moun ki genyen yo, pou m te di yo m ap vin sèvi yo paske m kwè ka agrikilti a. Paske se li m kwè. Se avèk li m fè kanpay. Sa m konn fè a, se yon kri de kè, se la l soti. Sa vle di m t ap vin di yo ke mesye, nou genyen, nou pral nan dezyèm tou, mwen menm mwen pare kòm yon sèvitè pou m vin travay avèk nou, pou m ka fè agrikilti a, ede nou kapab fè agrikilti a vin sa l dwe ye. Mentnan pou m reponn kesyon pa w la, M bezwen w reponn wi. Mwen menm, sispisyon an, Jovenel Moïse pa pè verifikasyon. Okontrè. Poutèt kisa l pa ka fèt? Okontrè, okontrè, gon kategori moun ki pè eleksyon. Men mwen menm m pa pè verifikasyon. Verifikasyon, li te gon komisyon ke kandida konkiran m nan te mande, si w sonje, m kwè nou sonje, li te mande yon komi, e lèt la la, pou listwa e pou laverite, li te mande yon komisyon devalyasyon nan lèt li te ekri. E. Bon, se yon deba semantik. Bon, pou evalye, fò w verifye. Bon, ok. Men, bon, lesansyèl, wi, m dakò, se yon deba semantik. Se yon deba semantik. Pou evalye, fò w verifye. Li gen dwa evalye, li gen dwa evalyasyon, li gen dwa verifikasyon. Pa gen pwoblèm. Men, eskize, Jovenel. Ou konnen w gen randevou a 8 è 30. Pè Claudy, ban m fini. Reponn mwen, poutèt kisa PHTK e alye, paske ou konnen nan palman an, eskize, nan palman an, gon gwoup de depite ak senatè ki pa dakò kesyon komisyon de verifikasyon, ou konnen l. Ou nan politik, ou konnen l. Men, m pa kwè, se, fò w pèmèt mwen reponn, paske ou fin poze m kesyon. Deba a chofe, hein? Sa vle di, komisyon verifikasyon, mwen di w ankò, te gon komisyon devalyasyon ankò, m byen kontan w di m se semantik. Sa vle di, komisyon devalyasyon ki te fèt la, rapò komisyon an klè. Li di ke yo ta bezwen apwofondi l. Ou dakò avèk mwen? Men akò 5 fevriye a ke m chanje non l, mwen rele l akò Privè a, paske prezidan pwovizwa Jocelyn Privert se li menm ki konseptè, negosyatè, redaktè, siyatè e benefisyè akò a. Sa vle di se meyè moun ki la pou fè akò sa a respekte. Mwen menm m chanje non akò a, se akò Privè a pou m rele l. Akò sa a, ki sa l di? Nan pwen 4 akò a, li klè. Li di ke konsèy elektoral la gen 3 atribisyon. Konsèy elektoral sa a la, ki replatre a. Li genyen pou li fè miz an aplikasyon dè rekòmandasyon teknik de la komisyon devalyasyon. M klè, m pa di, m pa janm di m kont sa non. Mwen di m vle rete nan akò a. M pa janm pale de, m tande y ap pale m nan komisyon pou yo fè an deyò de akò a. Moi je suis un homme institutionnel. M toujou di l nan tout kanpay mwen. M pou ranfòseman enstitisyon yo. Mwen pa la pou m afebli yo. Sa vle di akò a ke le prezidan pwovizwa li menm se li ki fè akò a epi l siyen l epi l benefisye l. Jodi a m konn son sèl chwa l gen se respekte l. Sa vle di nan pwen 4 la, jan ou sot di an pè Claudy, se semantik. Nou pale de komisyon ki te monte deja. Komisyon an te klè, wi, li te mande pou yo apwofondi. Pou yo apwofondi. Wi, paske yo te wè de bagay ki pa kòrèk, ki pa konfòm. Mwen menm, mwen pa gen pwoblèm avèk apwofondisman. Se pa sa k pwoblèm pa m. Mwen di fò yo respekte akò a. Sa vle di yo pral kontinye nan pwen 4 la, ki di ke mise en application des recommandations techniques de la commission d'évaluation. Dezyèmman, pou yo pibliye rezilta eleksyon minisipal yo, mè yo. Twazyèmman, l'organisation des élections le 24 avril. Mwen ret nan akò a. E pa mwen k di l. Sa vle di se sa akò a di. Mentnan m vle pou klè nan sispisyon ke w di yo, m pa gen okenn sispisyon. Sa vle di mwen menm kote m chita la a mwen di w li. Dayè, yo pa ka ta deside pou al fon kontaj. Bon mwen, bon mwen menm, bon, ban m pwofite pou m di sa maten an la, nan mikwo Radyo Solèy. Mwen pare pou yo rekòmanse konte bilten yo pa grenn, tèlman m di w m pa gen pwoblèm. Nan sa w ap di. Non, men li pa nan kontaj, li pa nan kontaj bilten an. Non, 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 non. Li pa nan kontaj bilten an, non. M tèlman pou m di w pou nou rekòmanse a zewo. Mwen pare, Pè Claudy, tèlman m di w pou nou rekòmanse a zewo, wi. M pare pou n al nan bilten, pou n al nan pwosè vèbal, pou al tout kote. Men, mwayennan ke akò a respekte. Akò a, li di klè nan pwen 4 la, li di kòman pou sa fèt. Byen, Pè Claudy Clervil, Claudel Victor, e m kwè ke mesye jodi a nou ta gen anpil kesyon, men m si ke se premye kontak avèk Jovenel Moïse nan Solèy Maten sou Radio Solèy, ce ne sera pas le dernier, paske mikwo nou ap toujou rete ouvè, e gen de faz ki pral rive, w ap oblije retounen nan studio ankò, e Jovenel, pou vin reponn a dot kesyon sou dot faz. Alò, m si ke nou tout sou panèl la la, nou rete sou swaf nou ankò pou dot kesyon. E menm oditè yo tou, oditris yo, m si ke gen dot kesyon t ap tann, men nou oblije kanmenm, piske gen dot Pwogram nou fò l kontinye, paske medam yo la ap mete n deyò. Wi, medam yo ap fè nou siy la, ap monopolize mikwo a. Mesye, bon bay li. Bon bay mikwo a. E Claudel, m vle di w pou n fini ke pretansyon nou an, li jistifye. Se yon pretansyon nou chita dèyè anpil imilite ak anpil sajès, men pretansyon nou an, n ap fè respekte vòt 32,7 pousan moun ki te vote nou yo. Vwala, enben, Mesye Jovenel Moïse, kandida.